Mwen si m renmen yon moun, m ap di moun nan ke m renmen l. Ou w ap di sa? Yeah, m pa konn w ap lanmou pou pèsòn. Mwen salye ou menm k ap gade videyo sa. Tankou w kapab wè a, mwen akonpanye yon bèl moun, yon bèl dam, byen kanpe, bèl souri, tout bagay bèl, je, bagay nòmal. So, nou deja konnen ki moun li ye, m pa menm bezwen prezante nou. Ok, bon, sa ka rive gen moun k ap gade videyo sa ki pa konnen ki moun. Non pa m se Nanay, aktris pa nou an. Nanay, m gen yon kesyon pou ou. Pa bliye w sou Elou Verite Show. Sa vle di ou sipoze bay verite. Ou prè pou bay verite, right? Wi. Ok. Yon fi ki koze avèk yon gason, èske ou konsidere l kòm yon pa bon oubyen se tèlman fi a jènjan, m te ka di w fi a galan ki fè l arive koze avèk yon gason? Ok, daprè mwen menm, yon fi ki koze avèk yon gason sa pa vle di fi a pa bon pou sa. Gen pafwa ou ka wè yon moun nan lari a, ou ka wè yon gason, moun nan tèlman rive sou ou, ou vin renmen moun nan. Mwen si m renmen yon moun, m ap di moun nan ke m renmen l. Ou w ap di sa? Yeah, m pa konn w ap lanmou pou pèsòn. Epi w pa janm di m sa? Paske si m te renmen w m ta gentan di w sa lontan sa. Oh, w ap fè m ri. Ok, wi, so sa vle di ou vle di m si w renmen yon moun, pa gen anyen k ap anpeche w pa di l sa. Non, pa gen anyen k ka enpeche m di moun nan, pa di moun nan sa non. Sèl si, oka, sèl si m ta gen yon moun nan vi m. Ok, kòman w kapab, ok. Mete m nan plas se gason w renmen an, epi koze avè m, m ap tande w. Ou vle sa? Pa gen pwoblèm. M anvi wè kòman w ap koze ak yon gason. Ok. Bonswa mesye. Salut. Ok. Ou konnen m ta anvi konnen non w? Ok, bon, pou ki rezon w ta renmen konnen non m? M jis anvi konnen sa, sa deranje w? Non, sa pa deranje m, m jis ta renmen konnen rezon espesyal ki fè w anvi konnen non m. Ok, ban m di w, ou pa panse ou ka espesyal pou yon moun? Moun nan jis, ou espesyal pou li, li jis bezwen konnen anpil enfòmasyon de ou menm? Ok, ok, non pa m se Robert. Waw. Non an bèl menm jan avè w wi. Vwala. Yeah. Ok, sa k pwouve ke l bèl menm jan avè m? Paske ou konnen, m gen kèk tan m ap wè w nan zòn nan la, m pa sese panse avè w. Waw, se vre? Yeah, m vle dirèk ansanm avè w, m renmen w. Ou renmen m? Ok, men kòman ou renmen m? M konnen fi pa konn fè sa, poukisa, sa k fè, kisa k pouse w vin di w renmen m? M konnen fi sa pa fè sa souvan. Paske m pa kapab ankò, m pa kapab ankò. A chak fwa m ap panse, se sèl avè w m ap panse. Mwen m pa kapab, paske si m kenbe santiman sa toujou, l p ap bon pou mwen. Men konbyen fwa w wè m konsa k fè w di sa? M wè w plizyè fwa. M tèlman wè w, men m konte m pa ka konte konbyen fwa m wè w. Ou pa ka konte konbyen fwa? No. Ou jis enkane nan memwa m. Men kòman m pral fè konnen sa w pote pou mwen, sa w vin di m nan, kòman m pral fè konnen èske se yon bagay verite li ye? Jis fè m konfyans. Fè w konfyans? Kòman w vle fè m konfyans si m pa konn wè w fasil? Se ou gen dwa konn wè m, mwen gen dwa pa konn rete sou ou. Talè, ou pa bezwen, se ou menm kounye a ki pral vin, se ou menm kounye a ki pral vin, ki pral, se mwen menm ki pou vin fè w fè m konfyans, pa vre? Ebyen, si ou pa chèche, si nou pa fè kominikasyon, kòman w ap fè konn kiyès mwen ye? Ou pa ka jis wè m, m mande w non pou w gentan di, pou w ap gentan di m tout bagay sa yo. Ok. N ap antre, ou ka pataje nimewo telefòn ansanm avè m si sa p ap deranje w. Men èske ba w nimewo telefòn nan se sa k pral, èske se sa ki ka yon prèv ki montre ke w renmen m vre? Yeah, pou mwen. Men kisa w pral fè ak nimewo telefòn sa? M ap toujou, m jis bezwen pran nouvèl ou. Paske yon moun ou renmen, ou ta, ou bezwen pran nouvèl moun sa a chak segonn. Ok, antoulèka, nimewo telefòn nan m ap ba w 786 532 23 23. Ok. Ok, a ki lè m ka rele w konsa? Oubyen m ka tèks ou? Ou ka rele m, ou ka rele m nenpòt lè paske se. Donk sa vle di ou lib? M lib. Ou ka rele m nenpòt lè. Ok, ou tou lib pou mwen. Paske se sa m t ap chèche. Ou se sa w t ap chèche? M ta renmen konnen sa w ap chèche a. Se ou menm menm m t ap chèche. Waw, so enpresyone. Ou enpresyone m wi. Paske sa m pa jwenn li fasil. Ebyen ou jwenn li jodi a. Waw. M tou mete tou se dènye moun nan ou jwenn tou paske mwen menm m tou pou ou. Waw. Moun yo, sanble Nanay gen sou li wi.